Nan yon gran jou konsa baby, ou mèt kwè m pa p an reta. Sa se atis paw la Kenny w ap gade bon show pa m, ki se show pa m, show paw epi show nou tout. Salitasyon a chak moun k ap gade show sa, ki se One Show Pam, sou Tele Pam e chanèl 30 Ayiti. Kèlkeswa kote w ye, ou ka gade nou sou YouTube tou, e ou konnen fò w swiv nou sou Instagram, tout kote, TikTok, nenpòt jan l ye, nou se One Show Pam. Nou pral pale jodi a de Djakout Number One, kote anpil moun ap pale de Ekip, e nou konnen Ekip se youn nan djaz, se ou wè Djakout Number One ladan l, paske nou konnen Shabba ki se yon gwo poto mitan anndan Djakout Number One, jodi a chwazi li menm li fè Ekip, e nou konnen Steeve Khe tou te anndan djaz sa ki rele Djakout Number One nan. Jodi a, anpil moun ap di Ekip, fòma Ekip la gen gwo pwoblèm, men an nou pale de Djakout Number One li menm, ki gen Roseline ladan l kòm gwo mizisyen, tout moun konn sa. E lè n di Roseline, nou konn Maman tou ki se basis djaz la, maestro djaz la, ki fò anpil, nou pa ka pale nan kòm basis nan biznis ayisyèn nan pou n pa di Maman. E nou jwenn Pouchon, Ti Pouch, mesye sa yo ki trè bon tou. E lè w di Ti Pouch, nou konn kisa misye ye nan mizik ayisyèn nan o nivo de kibòd. E nou di Grand Puissance, kon di moun yo Ababa Chanay, ki se Pouchon, nou konnen lè l ap voye ti djedli kòman sa ye. Djakout Number One, kote Shabba fè chwa li menm li di m ap kite, m ap fè wout pa m. Depi lè sa, Djakout Number One tonbe nan Paske nou pa ka di sa n vle di a, paske mesye Djakout Number One yo, m panse gen travay ki pou te fèt. E m se youn nan moun ki toujou ap pale de Djakout Number One, m di Djakout Number One gen moun ki twò fò ladan l, jan m sot ban lis mesye sa yo, Maman, Roslene, Ti Pouch, nèg sa yo, yo pa t sipoze kite Djakout rive nan nivo sa. Djakout rete Djakout se vre, men apre Shabba fin ale, pa chache yon lòt Shabba. Sa te rive Djakout Number One, sa fè lontan, depi lè Steeve Khe te ale, mesye yo vin ak Polo pou ranplase l. Pran sans sa m ap di nou la. Yo pa ranplase moun a moun. E yon djòb, w ap fè yon djòb, e ou kite djòb la, yo ka vin ak yon lòt moun ki pou fè djòb la. Imedyatman y ap chache moun sa nan moun sa, li difisil. Paske l ap difisil pou jwenn yon moun anndan yon moun. E sa m ka fè, pa panse yon lòt nèg ka fè l jan l fè l la. Yon lòt nèg ka fè yon show, m ka fè show pa m, men m p ap ka fè l 100% menm jan moun nan fè pa l la. Nèg yo vin avèk Polo pou fè menm travay la avèk Steeve Khe, travay la pa janm ka fèt. Nèg yo plenyen, yo chache, yo chache Steeve Khe, yo chache Steeve Khe. Nèg yo oblije tounen avèk Steeve Khe nan chache Steeve. Ebyen, Polo pa janm ka fè sa yo mennen l vin fè nan djaz la. Si nèg Djakout Number One yo te mennen Polo, Polo, nou gen Steeve Khe k pa la, Steeve Khe ale, vin chante pou nou, vin fè travay pa w la. Se pa sa nèg yo te fè, nèg yo vin a Polo pou fè travay Steeve Khe a. Ebyen travay la pa janm fèt, nou wè sa k te rive. E jodi a se menm bagay ki rive la, kote Shabba li menm di mwen bouke avèk Djakout Number One, misye kite Djakout Number One, l al fè Ekip. Nou wè pandan albòm nan fin sòti, nou wè jan mesye dam Djakout Number One yo pale, kote Shabba te fè yon deklarasyon e nan yon entèvyou, youn nan yon lòt mizisyen ki te konnen de Djakout Number One, nèg yo chwazi yo menm pou voye vwa akoz de sa k pase a. Men m ap di yon bagay, depi lè Shabba fin ale a, Djakout Number One kanpe, nèg yo te anonse yon videyo, videyo sòti se vre, nèg yo te anonse yon live, live la fèt, anpil pale, pwoblèm ki te fèt nan live sa. Kote nèg yo vin chwazi kounye a, Yves ki se yon jèn chantè, nèg yo chwazi fè yon mizik videyo. Se la a m pral pale a mesye Djakout yo. Nèg Djakout yo plis ap chache Shabba e ap veye Shabba pase yo di yo se Djakout Number One. Ou se Djakout Number One. Ekip se Ekip. Djakout Number One gon ekip, gon ekip moun k ap swiv li deja. Ekip pral bil fanatik pa l. Men Djakout ret Djakout. La Familia ret La Familia. A Baba Chanay. Hein, pa manyen moun sa yo. Sa vle di, Djakout Number One, gen yon kliyantèl deja k poze ap tann li. Shabba ale se vre. Men mesye, ann travay. Pase mesye Djakout yo ap travay, nèg yo pito veye Shabba. Lè Shabba pale, albòm Shabba sòti, Shabba pale. Avan n antre nan albòm nan, Ekip la. Nèg Djakout yo sòti yon mizik avèk Yves, ki se yon jèn chantè. M t ap plenyen anpil depi avan Djakout te fè live li a. Kisa m te di? Nou gen yon chantè ki vini, premye bagay, Shabba fin ale l kite djaz la. Djaz la pa janm fè anyen, djaz la pa gen pale anpil, pa gen anyen k fèt. Shabba ap pouse. Yves vin nan djaz la, nou pa janm di anyen de li, nou pa fè yon ti photoshop pou li, pou n poste l, fè fanatik djaz la konnen l, poste l sou paj Facebook djaz la, poste l sou Instagram djaz la, poste l nou menm tou pou nou vann jèn chantè sa n fèk genyen. Misye gen talan. Pou n vann li. Nou pa fè sa, N ap veye Shabba paske n bezwen Shabba. Depi lè djaz la ap jwe nan mizik La Familia, Didi Santana ap jere pou l fè Shabba. M di, pral gon pwoblèm nan djaz sa. Paske pa chache moun nan moun. Depi lè Shabba ale, premye bagay, malgre peyi a te gen pwoblèm, se vre, lemonn gen pwoblèm, premye bagay pou nèg yo te fè, se antre nan estidyo, fè yon mizik ki pa gen rapò a Shabba menm. Epi, fanatik Djakout yo pral di sa bon. Se la a, nou pral fè wout la san Shabba. Imedyatman, nou pa janm fè sa. Nou toujou ap chante mizik La Familia, pati pa Shabba. Nou fè l, n ap chache pou n fè Shabba, n ap rete nan chache Shabba. Djakout Number One fin mete videyo deyò. Pòdyab, Yves li menm, Jean Yves, ki ta sipoze ap fè entèvyou tout kote, nou lage misye ap chache entèvyou pou kò l. Li al nan yon radyo kote yon animatè ap fè yon cho, misye kanpe dèyè pòt la, li pa konn si se pou l antre kote pou l antre. Animatè a fache, l reponn misye yon fason, e l te fè l live. Men si se te Roro ki te vin avè l, si se Maman ki te avè l, si se Ti Pouch ki te avè l, si se Pouchon ki te avè l, la, animatè sa t ap ba l respè paske l avèk yon sipèsta, l avèk youn nan manm Djakout Number One. Lè n lage l ap mache pou kò l, li p ap gen menm respè. Paske se sa nèg Djakout yo pa fè. Lè w gen yon pitit, pou l gen respè, se ou menm ki pou ba l respè devan vwazinaj ou. Lè w gen yon mennaj oubyen yon madanm, si w pa ba l respè, zanmi p ap ba l respè. Si w gen mari w tou, ou pa ba l respè, zanmi p ap ba l respè. Se ou menm ki pou chwazi respekte moun k avè w la, pou moun respekte l. Enben, nèg Djakout yo fin fè videyo a, yo lage videyo a, videyo a fè sa l vle, yo lage Yves pou kò l, nèg yo pa mache avè l. Roro gen tout kontak nèg. Roro te ka monte desann avè l, men ede l pou videyo sa, mizik la mache. Se pa sa n fè, mesye. E nou ka wè, lè nèg yo ap anonse videyo sa Ayiti, menm Pouchon pa t la. Sa vle di gen gwo, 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 gwo pale anpil. E, mesye, jodi a, kisa n vle fè a Djakout Number One? Pou sa n vle fè a Djakout Number One? Ekip gon albòm ki soti, 2 videyo fin soti, yon entèvyou ap fèt, Shabba di yon pawòl, pase nou menm nou konsantre nan djaz nou, ki se Djakout, n ap voye vwa, n ap di sorry pou sa Shabba fè. La a, n ap ba Shabba yon ekip bagay li pa t genyen kote moun fanatik Djakout yo pral tande, apa Roro di yon pawòl sa k pase, apa Pouchon di yon pawòl, apa manadjè a di yon pawòl, yo pral tande djaz ekip la kounye a. Paske n voye yo al tande l. Men nan plas pou, nan plas nou te fè sa, si n chita pou n travay pou n di bon, e men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. A Djakout number one. Se fokis li ye. Se pa yon kesyon de al chache kisa k genyen oubyen kisa k pral genyen. Nou se Djakout number one, nou chita, nou di men sa n ap fè. E m kwè nan Djakout number one. M di n sa deja. On Maman pa yon jwèt. On Roro pa yon jwèt. E Ti Pouch, nou konn sa w vo. Pouchon, a pa bat chanay. Avan w mouri papa fò w di sa sa vle di wi, a pa bat chanay la, Pouchon. Sa vle di, Djakout number one gen yon grenn bagay pou l fè kounye a, se fokis avèk mizisyen nou, jenn chantè nou an fokis avè l, e gen yon bagay pou n fè, nou pa vann misye. Ban m di n sa klè, si nou menm nou pa degaje nou pou n vann misye pwòp, entènèt la p ap respekte misye. Si n lage l pou kò l. Ban m pale a Roslene, m ap pale a Maman tou mesye. Si se pa nou menm ki vann jenn chantè n genyen an pou l gen respè devan lasosyete, pa gen moun k ap respekte l paske si n lage l pou kò l pou l fè tout bagay pou kò l. Fanatik Djakout Number One yo poko aksepte misye. Paske fanatik Djakout Number One yo, yo se fanatik Roro, yo fanatik Maman, fanatik Pouchon. Se pa nou menm ki vin avè l, pote l ba fanatik yo, fanatik yo p ap okipe misye. Lè yon nèg di w li se fanatik Djakout Number One, lè nou menm nou chwazi yon grenn chantè, nou di l se chantè Djakout Number One, se nou k pou pote l bay fanatik Djakout Number One yo. Se nou k pou vann li. Mesye a fè yon videyo, nou lage videyo a mesye. Pa gen okenn nèg ki fè yon ekip bagay avè l. Ou ka akonpanye misye, oubyen Maman, oubyen Ti Pouch, oubyen Pouchon, antanke Pouchon espesyalman, ka di mwen menm m se chantè, m gen misye avè m. Pouchon ka fè djòb la. Lè misye moute bò isi a, Pouchon te ka pran l, fè tou radyo avè l. Pouchon prezante l. Imedyatman w wè Pouchon, w wè se Djakout Number One. Djakout Number One mèt gen 10 000 chantè devan l, tout nou pa wè djed la ka fè sa, ou poko wè Djakout Number One nan. Enben se sa pou Pouchon te fè. Prezante lòt chantè a. E akoz de Pouchon, m pa janm wè misye. Pouchon pa janm nan anyen. Pou mwen menm, m ap di Pouchon pa menm vle misye kote l. E Pouchon pa gen tanperaman sa. Pouchon pa yon nèg ki gen pwoblèm avèk pou moun bò kote l. Èske Djakout Number One pral soti yon lòt videyo pou nèg Djakout yo di se Djakout Number One epi Pouchon akonpanye jèn chantè Djakout Number One nan pou vann misye? E si Pouchon pa fè l, èske Roro ap akonpanye misye nan radyo, nan entèvyou tout kote pou nèg yo moutre gen yon relasyon ant Djakout a misye? Se pa yon bagay nou fè paske Shabba pa la nou fè yon bagay. Non. E m ap di n sa jodi a, Polo li menm se yon nèg ki prèske bay vag. Nèt. Lè n ap gade Polo, nou wè Polo, Polo se yon nèg ki bay vag. Èske Djakout gen yon lòt fòmil l ap vin avè? E n konnen a Baba Tchalay tou li menm, se pa yon nèg ki tèlman fokis sou Djakout Number One. Depi avan Shabba te ale, nou konnen Pouchon li menm, gen lòt bagay li fokis, misye pa tèlman fokis nan biznis HMI la. Èske Djakout Number One gen yon lòt bagay? E m ap di n sa, nan fè prese, nou wè sa k rive Djakout avèk nan Pòdpè avèk Rocky James. E m te di l nan yon show. Mwen se mesye Djakout yo, Djakout rete Djakout, Djakout Number One pa pou nou, li se pou pèp ayisyen. Mesye, ke met granmoun sou nou, nou chwazi, nou di bon, mesye, nou pral fè Djakout Number One rete Djakout Number One. Pa tann se lè Djakout fin kraze, apre 3, 4 an, pou nou met tèt ansanm pou nou di, o, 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 nou pral fè yon Djakout. Nou fè pèp la sa twòp. Konpa kreyòl kraze, Kouti Djo bezwen fè yon kòb, li fè l. Skah pa janm tande l, kounye a yo bezwen fè yon kòb, yo fè l. A di mesye, li lè li tan pou n sispann sa, mete tèt ansanm, grenn Shabba ale, mete tèt ansanm, fè Djakout Number One. Nou gon jèn chantè, make sure nou vann chantè a, make sure nou fè l clean. Jou Roro asepte sa, a Ti Pouch, a Maman, a Pouchon, mesye, kwè m si nou vle, Djakout Number One p ap kraze. Si n kwè nan sa m di nou an, e mesaj la pou nou li. Nou gen mizisyen, Shabba ale, nou ka fè l. Pa al chache yon Shabba. Just kenbe Djakout jan l ye a. Djakout abitye jwe Shabba. Poukisa n pa ka fè l? Fè sa n dwe fè. E m panse jodi a, si mizisyen Djakout yo tande m, nou mèt kwè m, n ap gen yon Djakout Number One ki back nòmal. Non pa m se One, One Show pa m. Gade n tout kote. Depi w mete One Show pa m sou entènèt la, w ap jwenn nou. E n ap di tout moun mèsi k ap gade nou Ayiti gras a Tele Chanèl 30, e moun k ap gade nou Okap, Tele Kapwaz, moun k ap gade nou Okay, e moun k ap gade nou la a nan Florida gras a Tele pa m. E mèsi a sponsor m tou ki se Du Haiti Chéri, Jezi Shipping, manje pa m. Kounye a l trè fasil avèk Jezi Shipping, kote w ka chwazi moute sou sit Jezi Shipping nan epi w kreye yon akawont oubyen w rele yo pou eksplike w kòman pou kreye akawont lan avèk Jezi Shipping. W ap ka wè ki kote bwat ou ye, èske li Miami toujou oubyen si li Ayiti. Non pa m se One, tout moun nèt an jeneral jan m di l la. Jezi Shipping se chwa pa nou.